tablo dafichaj yo bezwen nan vi yo. Se yon moun ki pou fè piblisite pou yo bezwen. Ou konn sa nou pral fè la? Eskize wi. Nou pral antre rapidman avèk Manzè Kapwaz. Kote w rive la pou nou antre nan meni an. Kounye a, kijan meni sa ye? Èske se yon bagay ou prezante oubyen se yon bagay de tanzantan ou kapab fè moun nan santi pandan w avè l? Enben, e pa la Sonsonn, men manzè Kapwaz la wi. Oh! Sonsonn di, paske m di, Sonsonn fè konprann, Sonsonn di nou konsa ke gen moun lè yo ba w seri de bagay, se kòmsi yo ta renmen pou ap di, oh men sa mari m te ban m, men sa fanm mwen, mennaj mwen te ban mwen. Gen moun ki soufri de yon kriz denpòtans. Yo santi yo egziste sèlman lè yo fè bagay pou lòt moun. Lè yo fè yo pou ou, se yon gato ki gon pwazon nan mitan l ke yo ba ou. Se la y ap tann ou. Yo ba w gato a, ou manje l li bon. Lè w rive nan mitan, se lè sa ou pral wè ou gen vant fè mal. Kisa vant fè mal la ye? Se jan de moun sa yo ki pral di w konsa ke, o, lè w te bezwen an, m te la pou ou. Lè w te dis, m te fè tèl bagay pou ou. M te fè. Se moun ki fè yon bagay pou ou k ap tann yon bagay an retou. Depi yo pa jwenn ou, yo pral fè w repwòch, yo pral egzije w, yo pral ba w tèt fè mal. Sa vle di ke yo egziste sèlman lè y ap fè bagay pou moun, pou glwa e pou ka tounen fè menm bagay la pou yo. Waww! M santi manzè Kapwaz gon ti bagay l anvi ajoute ankò Kiki sou moun ki, ann di pa egzanp manzè Kapwaz reyini 10 moun epi gon grenn moun ki toujou pami 10 moun sa yo k ap pwouve l nan menm moun li yo li renmen l. Men lè moun sa reyini 5 moun pa l li menm li bliye w. Ban m repran pou ou ankò. Sa vle di fò nou aprann konprann lè moun kòmsi vin eksplwate nou. Tankou moun nan di, a, jodi a la mwen lakay les jumeaux. Ou wè 1000 moun sa yo la, lè m pa lakay les jumeaux ankò, pa gen ankenn moun menm ki dwe konnen m gen rapò ak les jumeaux. Paske si m pa di les jumeaux m renmen l, y ap tou kouri avè m la, paske moun sa yo renmen les jumeaux. Èske nou konprann? Manzè Kapwaz, m konnen w sène rapid. Kòmsi gen de moun ki eksplwate, ann di pa egzanp, A, monchè, wè la, m ap rive la. Anpil moun te ka jwenn èd, wi. Te ka jwenn èd pa rapò avèk yon bagay l ap fè, wi. Men li konprann, lè yon moun di, wè, m renmen nou amò! Ou konn sa w di nan tèt ou? W ap goumen, w ap goumen pou moun sa. Men w pa janm wè si moun sa, se sèlman lè w la sèlman l renmen w. Wè si w ta fè yon kout kache, pou wè lè moun sa rive yon lòt kote, gen mwayen petèt pou w ta jwenn, li p ap janm site non w. Li p ap janm site non w. Tankou, li konnen wè kote l rive la, si l al di, ann di, m gon emisyon oubyen m gon show m konn swiv, m ta swete nou al swiv show sa. Kiki, ou mèt touye moun sa, li p ap janm voye moun sa yo bò kote w. L ap toujou pran moun kote w ye a. E pran l vin pran, li pa janm ba ou. Paske lè l di l renmen w, se moun, e lanmou moun yo gen pou ou a l pran wi. Men si moun nan renmen w tout bon, tankou m pral pran pawòl manzè Kapwaz la, ou wè lè yon moun renmen w tout bon, ni dèyè w, ni devan w, ni lè w pa la, ni lè w la, li renmen w. Li renmen w. M dakò. Si w gen on rat k ap manje bagay lakay ou, k ap gate afè w, kisa w fè pou li? Lè w tann pèlen pou li, kisa w mete nan pèlen an? Bagay li renmen. Manje l renmen. Bon, gen de fwa pou moun nan pran sa l bezwen nan ou a, fòk li kapab di w ke li renmen w, paske nan moman an, se sa w anvi tande. Kounye a la, pou l manje w, pou l kapab pran opòtinite, paske se dè opòtinis ki gade w, ki di konsa ke bon, èske m ka parèt devan manzè Kapwaz oubyen devan yon fi pou m bezwen swa e pase yon ti moman avèk fi a pou m di fi a, m pa renmen w non, men m ta renmen pase yon moman avè w. L ap twò di, lemond pa pare pou jan de verite sa yo. E si m ba li l, li p ap pran l konsa. Men si m di l m renmen l, èske li p ap ban mwen l pi vit? Wi, l ap ban mwen l. Men kounye a la, kijan w pral fè pou pwouve moun sa w renmen l vreman? Paske ou wè ba yo, se aksyon yo ye, yo pa pawòl. Afè ap di m ou renmen m nan, e lontan, si m antre nan yon relasyon avèk yon moun, m ta renmen pou w ap di m ou renmen m maten, midi, swa. Men kounye a, m pa menm bezwen w di m ou renmen m. Ok. Kiki, ou pral sezi wè se kou Kiki, non, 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 fò n fè sa, fò n fè sa, Kiki, monchè. Tout moun nèt se manzè kapwaz, manzè kapwaz. Mwen menm, m gen dwa pa konn lòt non m ap apwoche vè Dudley a. Men kounye a, manzè kapwaz, fè yon ti prezante tèt ou non. Oh, kòman l te? Ou pa konn menm? Oh, kòman w di, kòman w di? Ah, e nan manzè kapwaz m t ap ret avè w? Sonsonn, di non mwen, di non mwen kòman? Ou menm, ou menm, ou te dwe konnen. Nou la manzè kapwaz, manzè kapwaz. Manzè kapwaz se manzè kapwaz. Men kounya, manzè, lè w, lè w, ok.